M ap di w mèsi anpil, sa fè m anpil plezi. E nou pral Non, pa gen pwoblèm. Nou pral fè yon ti pale la, Flo, byen rilaks, bagay moun serye, bagay moun sivilize, nòmal, byen poze. Dakò. Ok? Bon bagay, Pa de pwoblèm. San pwoblèm. Wè, nou pral pale a Flo, e fò m di nou byen, show a, li gen diferant pati ladan l. E n ap kòmanse pou nou kòmanse konnen kiyès ki atis la, epi aprè, n ap pran yon poz pou nou ka al pran kèk moun ki vle rele pou bay atis la lanmou. Tande byen, pati sa li trè enpòtan paske fòk atis yo konnen kijan nou renmen yo, kijan nou apresye yo. E n ap pran 10 moun jodi a ki gen pou rele pou bay Flo lanmou. Lanmou wi m di, si yon moun ou rele pou di bagay ki negatif, m ap voye w ale epi m p ap atrap ou. Paske bò isi a nou rete nan bò pozitif la sèlman. Jodi a se jounen Flo, wè, se jounen Flo li ye, n ap fokis sou Flo, n ap bay Flo lanmou. Epi aprè sa, nou gen Maestro Ti Claude de Kay k ap vin fè half time show a pou nou. Paske nan show a nou konnen m toujou vin ak yon mizisyen pou pèfòme pou nou pou 5 minit. Maestro Ti Claude ap vini jodi a pou l pèfòme pou nou. Epi aprè sa n ap repran Flo pou Flo di kijan l te santi l nan lanmou nou t ap ba li yo epi pou nou fini show a. Ok? So Flo, n ap kòmanse konsa. Epi si gen moun ki gen kesyon pou Flo, pa ezite voye kesyon yo ban mwen nan Q&A a pou m kapab bay Flo. Flo, e bon, mwen menm Flo, m pa konnen w, se kounye a m pral aprann konnen w. Se wè m wè gon dam ki rele Florence ki eklate, m pa konn kote l soti, kote l pa soti. Flo, ki bon non w? Florence Jacques, men non maryaj mwen se Florence Duré, epi non atis lan se Florence El Luce. Ok. M renmen non atis la paske li yon ti jan vrèman kòmsi diferan. Men poukisa El Luce? El Luce m konn sa l vle di, men poukisa se sa? Bon, jan m toujou di tout moun, El Luce sòti de Puerto Rico. Mwen te avèk mari m, nou t ap pase vakans, m panse se fèt pa m ke m t ap selebre Puerto Rico. Fèt pa m oubyen pa l, yonn nan fèt yo. Paske m toujou vwayaje pou nou selebre fèt nou. Epi, pandan mwen lòtbò a, epi m gon sèl foli k monte mwen, m di, bon, e nou gon fèt nou pral la, se yon fèt, se El Luce ki envite nou. Ok, ok. Epi, se konsa mwen vin damou non El Luce a. M kreye l, mwen damou l. Bon bagay, bon bagay. Flo, Epi konsa m tou monte Facebook, m chanje last name mwen kòm El Luce. Oh wow, extraordinaire. Bon, w di w konn sa El Luce vle di, pa vre? Wi, m konn sa l vle di, men m pa t konnen poukisa. M di kèt, èske dam sa se Sendomeng li t ap viv? Poukisa se non sa li bay tèt li? Kisa l vle di, Nodran? Luce, Luce, El Luce, se kòmsi m ta di siwo myèl, la douceur. Se pa sa? Sa l vle di? El Luce vle di fight. Fight. Oh, enben se pa sa. Oh, m panse se El Leche, se lèt. El Leche, yes. Se leche m ap di, my bad. Bon, m pa pale kreyòl, padone m. Luce. Oh, Luce. Wè, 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 li sanble a leche. Bon, m pa pale espanyòl, se efò m t ap fè. Non, Luce, Luce. Oh, se Luce. Sa vle di ou se yon fighter. Yes, a fighter. Men yo ka wè sa paske anpil moun pale w mal, men Flo ou pa janm kòmsi vrèman bay vag, ou toujou kanpe fas, fas pou fas avèk tout moun yo. Non, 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 non. Tout pale mal yo, se yo k ban m fòs ak kouraj pou m kontinye, pou m pouse pou pi devan. Bon bagay, bon bagay. Flo, ou fenk break the record nan show sa, se premye fwa show a poko gen 30 minit, nou gen 5000 moun k ap gade nou. So sa vle di, ou konnen depi Flo monte, that's it. M konnen w ta pral di sa. Men m ap salye tout moun anvan ke ou kontinye, paske m wè anpil nan nasyon m nan ap monte, m te fè konnen sou Facebook ke m ap vin live avè w sou Instagram. So m ap salye Facebook, tout fanatik Facebook mwen yo. M ap salye tout zanmi Facebook mwen, tout Flo Nation, tout moun ki branche avèk nou aswè a, ki pral fè yon ti tan tande Flo k ap pale avèk Nodran. Bon bagay, bon bagay. M ap mande tout moun k ap gade la, fè screenshot show a pou mwen, voye l ban mwen, poste l online, tag mwen menm avèk Flo, paske sa k ap fèt la la, se listwa, nou pral pale avèk Flo. Ok, Flo, kibò w fèt? An Ayiti oubyen isit? Mwen fèt an Ayiti, m fèt Pòtoprens, nan lopital Azil Fransè. Ok. Epi, mwen grandi an Ayiti. Epi apre sa, a laj de 11 an, mwen vin viv Miami, definitivman avèk manman m. Mwen gen 2 grand sè. Yonn rele Joyce, yonn rele Gaëlle. So, m se pi piti an. Papa m mouri a laj de 4 an. I'm sorry. So, that's okay. It was just my mom ki te fè tout travay la pou kont li. E lè m te leve an Ayiti, mwen te jwenn manman m k ap fè biznis. Mwen jwenn manman m ki gen diferan biznis. E manman m toujou sou pye, toujou okipe, you know, pou l kapab fè edikasyon mwen menm avèk de grand sè mwen yo. Epi lè m rantre isi, mwen vin nan middle school, North Miami Middle. M ale nan North Miami Senior High, kòm high school, epi m al nan Miami Dade College, apre sa m ale AIU, American Intercontinental University. M fè inivèsite. Se la m aprann Business Administration. Beautiful, beautiful. Bon, nou ka wè w t al lekòl pou sa, paske business is booming for you. Oh, yes, I can't complain. Beautiful. Bon bagay, bon bagay. Yes. E, ok. Epi apre sa, w al lekòl pou biznis, men ou kòmanse fè yon biznis, epi yon sèl kou, bagay yo vin chanje, li vin tounen yon kòmsi mizik kounya. Kisa ki te trigger chanjman sa? Poukisa se wout sa w te fè? Bon, mizik vrèman, m fèk sot fè yon entèvyou avèk La Planta ki se pwomotè m, nouvo pwomotè m. E mizik vrèman se yon bagay ke m te toujou renmen. M renmen tande mizik. Ok, m renmen tande mizik. I love listening to music since I was little. M renmen tande mizik, toujou ap chante, you know, m toujou anvi chante oubyen anvi fè mizik. Men sa pa t yon bagay ki te twò, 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 twò enterese m a fè. Back in the days, m te plis fokis sou biznis. But kounye an la, se te plis yon defi. Ok? So, antre nan mizik, se te plis yon defi. Epi m vin gen fan base an. Bon, music, it's love, passion, and it's also business. M di kèt, I have all of them, why not? Wow. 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 Bèl bagay, bèl bagay. E m ap remèsye tout moun ki toujou sipòte show a ekonomikman, paske moun yo toujou ap voye Cash App pou nou. Tout moun ki deja fè sa, mèsi bokou. Sa k poko fè l tou, Cash App la anba la, ou kapab fè l. Thank you so much. M apresye sa. E pa bliye ale sou YouTube, abòne w avèk chanèl la, pou w kapab toujou regade videyo yo nenpòt lè w vle, paske lè nou fin fè show sa, nou toujou mete videyo yo sou YouTube. So, mèsi bokou. Epi Flo, ou di, yo, you got everything, you should do it, and you give it a shot. And honestly, yo, m pap ba w manti, m pa kwè w rale non nan zafè mizik la. Depi w kòmanse, se kouri w tou kouri wi. That's it, m just tou kouri, yon sèl take off. Men ou te gen, m ka di, ou te gen yon bon baz. Biznis ou te gentan kòmsi fè w gen yon fan base ki pèmèt ou kòmsi ou gen moun nenpòt sa Flo fè, yo, yo deja la, yo pa bezwen konnen. Yo dakò, yes, yo vle. Yo pouse m, yo sipòte m, so Se la pou di ke ou gon nasyon, Flo. So, Florence gon nasyon. Yes, Florence gon nasyon, yon baz ki solid sou teren an, yon baz m ka di w ke m sòti avè l sur Facebook. E kote m pase yo la, se pa sèlman kòmsi lè m poste yon bagay, yo deplase vin sipòte Flo. E lè m lage nenpòt sa l ye an, yo pran l, yo pataje l, yo sipòte l, yo, nenpòt sa l ye an, se kòmsi yo just. M ka wè sa, paske jodi a m lage flyer a, epi gen moun, gen nenpòt 30 a 35 moun ki text mwen, yo di mèsi bokou dèske w ap mennen Flo pou nou nan show a. E yo tout, gen anpil ladan yo ki mansyone Flo Nation. So m ka wè moun sa yo se moun ou yo, se moun pa w yo. Epi, wè, yo pran flyer a, yo share li san w pa mande yo, se bèl bagay. Mwen renmen sa. Depi Florence lage yon bagay, se boom. Extraordinaire. Bèl bagay, bèl bagay. E ki premye mizik, ki premye mizik ou te lage lè w t ap kòmanse nan zafè mizik? Site non m. Site non m. Poukisa se Site non m? Bon, Site non m se te yon bagay ke m te fè byen rapid. Se te paske m ta pral Chili. Epi men yo vrèman te pran m Chili pou m te kapab vin pale de biznis. So, as you can see, m plen biznis. So, tout moun toujou wè m kòm yon fanm dafè. So, yo te plis pran m pou m vin pale de biznis. Men mwen menm, mwen te chwazi jou sa. Yes. M pral bay yon ti kal, yon ti bagay. M pral bay fan mwen yo. Paske jan m di w lan se plis yon defi. Lè yo book mwen pou pwogram sa, epi tout moun ap, s on sèl kòmantè. Sa dam sa pral vin fè la? Sa fi sa pral vin fè? L konn chante kisa? M toujou wè l sou stage avèk Arly Larivière, avèk King nan. Sa l pral fè a Tony Mix la? M di, bon, you know what? Se sa k fè m di w plis kritik ede w avanse. Epi m di m pa pral Chili san m pa bay yon bagay, san m pa kite sant mwen Chili, san m pa kite tach mwen Chili, san m pa kite yon bagay dèyè. So, se la ke mwen nou te antre nan studio epi m di fò nou ba yon bagay pou yo sonje Flo, pou yo sonje fanm yo te di k p ap vin regle anyen an, men l pral depoze pou yo. So, se la Site Non m parèt, epi m te gen Ryder m avè m, nou tout chita nan studio epi n ap brainstorm, brainstorm, byen rapid, nou come up avè l. Wow, e mizik sa m ka di yo, se yon gwo, gwo, gwo bout tonton hit, kòmsi yo. It was a hit, yes. Exactly, bèl bagay. Wow, jiska mentnan y ap site non m. Yeah. Depi maten m rete lakay la, m ap pede di Flo, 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 Flo. M di, oh, e pa m ap site non Flo. M di sa. Bèl bagay, bèl bagay. E apre, pou ou wè mizik la mache, e kòmsi, ki sòte, ki mizik ou te lage apre sa? E se, m p ap pale? Apre sa, Nodran m te sipoze lage Pa Konpare m. Pa Konpare m, an. Yes, Pa Konpare m nan te gen anpil ti bòykotaj sou li, te gen anpil ti, bon, ou konnen ke Pa Konpare m te gen Kenny ladan l. E Kenny ki ekri verse, chorus lan. Epi lè pou Kenny monte sou li, Kenny te fin dakò monte sou li, epi boom! Nodra. Sa k pase? Anpil bòykotaj, ok, ou pase, bagay, bay pawòl, pwoblèm, bon, Kenny fon rale bak, paske ou konnen Kenny li menm son jèn k ap evolye tou, ki nan mizik, ki ap, you know, eseye avanse, ki pa t vle nan mitan zen, nan mitan drama, nan mitan Lè w di anpil bòykotaj, kòmsi moun ki pale nan tèt Kenny pou di Kenny pa fè mizik a dam sa? M pa kwè ke yo pale nan tèt Kenny pou yo te di pa fè mizik ak dam sa non, m plis panse ke yo te vle fè mizik ak Kenny avan. Ok. Bon, jan w pale a la, sanble w konn kiyès. Ou pa oblije site non, men kanmenm, ou mèt pale. Bon, se sa. Se te sa. Se ke moun nan te jis vle pou l fè mizik ak Kenny avan, paske l te panse ke se li gen a offrir, Florence pa gen a offrir, Florence pa anyen, Florence pa ceci, pa cela, e poutan. Epi kounye a, mizik la, pwojè sa tou kraze oubyen sa k te pase? Epi pwojè sa vin rete ap dòmi. Ok. Epi apre, bon, Pa Konpare m ofisyèlman poko janm sòti. Wow. Wow. Yeah. Men son bagay kòmsi lè m ta pral pèfòme a Mazura, m di bon, you know what, m pap kenbe l. M ap lage l a Mazura. Epi a Mazura m lage l, but li still poko soti. Pou moun yo ka jwenn li. Pou moun yo ka jwenn li. M panse nan semèn sa la, y ap jwenn tout Pa Konpare m nan, m just ap drop li kounya. W ap pale kòmsi videyo nòmal oubyen mizik sèlman? Mwen menm avèk staff mwen still ap panse si pou n ta fè videyo a. Men ou konn yon bagay ke w te si renmen Nodran, yon bagay kòmsi se te bebe w. Epi e kòmsi yo blese bebe a. M konprann, m konprann ou. M konprann ou. You know music, ou konn mizik. So which means ou konn wè lè esans ki pèdi. E ou te gentan abitye avè l kounye a kòmsi kèt. Te gentan abitye avè l, epi moun nan ki te ladan l lan tou se yon moun ke mwen te renmen, kòmsi mwen still renmen, mwen renmen, mwen apresye de tout cœur. Kòmsi tout sa m ap fè, m vle fè l ak tout kè m, Nodran. M pa konn si w konprann. Tout sa m ap fè, se ke m vle fè l ak tout kè m. So, lè w wè pwojè sa te vin atake an, sa te ban m anpil pwoblèm. Ok. Ok. Wow. Epi apre sa, bon, m di, you know what? Lè m vin tande yon lòt pwojè k tonbe nan yon lòt kote, epi m tande moun ap mande m kiyès mwen ye. So m di, m p ap aksepte moun vin fè frekan avè m pou ap mande m kiyès mwen ye. You know, m pa konn si w konn istwa sa yo, but se la m vin lage, m p ap pale twòp. Ok. Ou p ap pale twòp, menm si y ap poze kesyon, ou p ap pale twòp. M p ap pale twòp. Se bòs, son bòs mwen ye. M pa ka pale anpil. Lè w di bòs, bòs mason, bòs ki konn fè kay? Ah, monchè, gade m byen w ap wè kiyès nan bòs. Gade m byen pou wè kiyès nan bòs yo. Sa son bon bòs, bòs ki gen bagay nan men, bon bagay. Bon bagay. E pou te lage mizik sa, ou te fè chwa de Blaze One, se sa? Blaze One, yes. Poukisa se Blaze One ou te fè chwa de li pou lage mizik sa? Bon, à l'époque, ma première se Haitian Fresh, paske se avè l nou te pale dabò. Epi Haitian Fresh te vin fè m pran kontak avèk Blaze One. Epi de là étant, m vin pale a Blaze One, epi koneksyon m te vin jwenn avèk Blaze One nan, lè m fèk rankontre Blaze One, epi m te just wè, that's it, that's the person. It has to be him. Fason li, fason l pale avè m, fason l pale m de mizik, fason ke, well, everything nan misye, m just te konekte nan moman avè l, m te just wè ke that's him, se Blaze One li ye, Blaze One. Epi vrèman, m te konn tande pale de Blaze One, of course. Epi m konnen misye gen yon gwo bout talan lakay li, misye Misye rèd, misye move, misye rèd amò. Misye move. So, se pa t yon bagay ke m te oblije reflechi, se pa t yon bagay, m just konnen ke m gon bon bò kote m la. Right, right. M gon bon bò kote m, yes. Bon bagay, bon bagay. E m panse ou te fè yon bon chwa paske, yo, mizik la ateri jiskaske l ateri twòp. Li ateri. E Smitty fè yon ekstrèmèman kòmsi yon bèl travay nan videyo a tou. E m renmen l anpil, m renmen l anpil. E m renmen kòmsi limyè yo, everything was right. Bon bagay. Epi depi lè a, wè, depi lè a ou poko lage mizik ankò non, pa vre? Non, m poko. Ok. Poukisa ou ba nou gwo poz sa a? Bon, pa vrèman gon gwo poz. M te vle ke m pa pale twòp, te fè wout li, te fè chemen l, paske l t ap trè byen pase. Trè byen pase. M pa kwè m pèfòme, m pa pale twòp plis ke 2 fwa depi lè l sòti. Epi bon, konfinman vin parèt, epi bon, konnen, COVID-19 nan la, sanse just shut down tout pwojè ke mwen te genyen, kounye a m oblije ap remanye les choses, paske tout bagay fèk kòmanse ouvri. So, n ap travay pou nou lage yon bagay pou fanatik yo kounye a. Bon bagay. I know you got your business online and everything, but as an artist, kòmsi kòman kowona frape w? Kijan l rive sou ou, kòmsi ekonomikman, sa k pase pou kowona? Paske m toujou mande moun yo pou m wè kijan yo jere dosye sa. O kòmansman, l te frape m di, fò anpil. Paske restoran m te an bès. Paske w konnen m gen yon restoran, La Fourchette Restaurant te an bès. E biznis online yo te an bès paske tout moun potko ka konprann what's going on. So vrèman, tout moun pa t fokis nan achte. Yo te jis ap try pou konprann. Menm mwen menm pou tèt pa m, m potko ka konprann sa k ap pase an. Nou tout te choke. So, which means, li te frape m di. Paske sales te slow, tout bagay te slow. Epi apre yon ti tan, m gen enpresyon, lè ti kòb Trump lan tonbe, tout biznis ti kòb ankò, tou piti, m pa ka di major. But, restoran, tout moun ap toujou bezwen manje, depi yo ka pran lari, lè yo vin di tout moun ka mete mask pou yo sòti, so restoran kòmanse te pran ankò, peti a peti. E biznis online yo tou te rekòmanse pran, paske ou konnen kounye a moun yo fin konprann COVID-19 nan, yo konn kijan pou yo pwoteje tèt yo, yo konnen se swiv konsiy yo, lave men, siye tout sa w ap manyen, gen Clorox, gen, kòman choz sa rele ankò, hand sanitizer. So basically, yo vin gen kontwòl li, so gen plis acha k vin fèt, paske gen anpil moun ki di bon, pandan yo p ap travay kounye a, se bon moman pou y ap pase ti krèm yo sou yo, fè po yo bèl, se bon moman pou y ap tcheke tout sèl ki genyen, so bagay yo te kòmanse amelyore. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Bon, se bèl bagay. E n ap salye e de sponsor show sa genyen ki se Le Fantastic. Le Fantastic se yon pwodui ki bon pou bouton, pou moun ki gen bouton sou tout kote nan kò, vizaj ou, nenpòt kote li a. Le Fantastic, ou ka ale pou achte l, e li pa chè. L ap retire tout bouton sou ou, e ou ka itilize kod mwen an ki se Nodran, y ap ba ou 10% off. E wè, y ap ba ou 10% off, epi website la, se lefantastic.com. Epi tou nou gen Bentley Fortune, ki se yon clothing line, yo vann rad, tenis, mont, chapo, tout bagay pou met sou ou. Depi w ale nan bentleyfortune.com, w ap jwenn tout sa w bezwen pou kapab mete sou ou. Bentley Fortune, shout out to you. E n ap salye Flav, m wè ki la, n ap salye Cool G, tout moun ki branche e tout moun ki fè jès la nan Cash App la deja, thank you so much. Flo, n ap kontinye toujou pou nou aprann konnen de ou. E, ok, n ap kontinye konnen de Flo. Kounye a Flo, m ka di, ou se yon moun nan biznis nou an ki pi, kòmsi m ta di, koni nan moman an. Yonn nan yo, yonn nan sa k pi koni yo se ou menm. Kijan sa ye avèk moun k ap eseye kontakte w pou yo featuring avè w oubyen pou yo mete w nan mizik videyo yo? Kòman sa ye? Èske w jwenn anpil apèl? Se ou menm ki, paske ou pa vrèman fè anpil featuring. Èske se ou menm ki chwazi pa fè kòmsi twòp features or kijan sa fonksyone? Bon, mwen, mwen open, mwen dispoze pou mwen travay avèk nenpòt moun. Depi yo kontakte m, pòt mwen ouvè pou yo. But, mwen gen yon staff ki ap jere depatman sa a. Kote ke lè w bezwen fè featuring, lè w bezwen Flo pou fè modèl, whatever sa ou ta bezwen an, nou gen yon staff management ki take care pati sa. Pati sa, wè. Ou jis kontakte staff management lan, yo menm yo chita ansanm pou yo konnen kisa, ki bò, ki kote pou m mete pye m next. Wè. Se pa jis tout featuring ki parèt, nou pral di w wi, wi, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, paske w konnen nan mizik, you have to, gon fason pou w sipoze lage bagay yo, fò w gon kontwòl ladan. Wè. So, mwen jwenn plizyè email, mwen jwenn plizyè text message, men m toujou refere yo a staff management mwen paske w konnen, pati sa se pa Florence ki jere l ditou. Ok. So, se management mwen pou di m, hey, ou ka fè tèl featuring next, ou ka fè tèl bagay next. So, se pa mwen menm vrèman ki jere pati sa. Ok, men apèl yo vini kanmenm? Anpil. Waw, waw, bèl bagay, bon bagay. Yes. Bon bagay. Anpil. Bèl bagay. Men mwen menm, si yon jou m ta deside chante, èske se yon apèl pou m fè tou? Paske, m ap gade, èske m gen bèl vwa? Ou kwè m ka chante, Flo? Jan m wè w pase nan 5 lan, m wè w bon wi mwen menm. Ba ok boo, mèsi bokou. E fò m di moun yo, 2 vandredi de sela nou te ansanm nan 5 lan, t ap fè yon virtual party, se te 5 lan, Emery Charisma, Flo t ap host, e fò m di w, ou te fè yon bèl, ou te fè yon bon travay, yon bon travay, bon, bon travay. Malgre, yeah, malgre kòmsi nou te gen kòmsi kèk ti difikilte teknik, men ou te fè tout sa depann de ou pou kenbe moun yo, pou pale avè yo, pou kòmsi fè yo kontan, pou yo pa menm wè si y ap pèdi tan. Se te bèl bagay, m felisite w. Mèsi, mèsi. Ok. Flo, nou pral rive nan yon moman la, kote ke nou pral, paske ou konnen show a se inèdtan, so sa vle di fò nou pa ka ale twò long, paske m pa ka pran tout nwit lan nan men w. Yes, se sa. Yeah. Nou pral kanpe la, nou pral pran 5 moun ki pral rele. Kesyon yo la, wi. Gen kesyon, moun yo gentan voye kesyon pou ou, ban m gade yo, paske lè nou tounen, nou p ap jwenn tout. Pou m gade sa k fè sans. Ok. Ok, sa fè sans. Fanmi w, ki kote nou soti andeyò? Ou di ou fèt Pòtoprens, but ki kote andeyò, pa egzanp, ou konn al an vakans? Manman m se moun Gwo Mòn. Ok. Oh! Yes. Enben, Flo, ou konn fè manje pike? Moun Gwo Mòn fè manje pike? Pike, yes. Non, m se nèg Gonayiv m ye, so m konn sa byen. Pike, m pa negosye piman m. Wè, wè. Pa negosye piman m. Yes. Ou byen tonbe la. Bon bagay. Epi papa m se moun Sen Michèl de Latalay. Anpil kleren. Wè, wè. M t al Sen Michèl nan yon kan, kan dete legliz mwen t ap fè, se te legliz Beraka pou moun ki konn Gonayiv, m t al Sen Michèl yon lè. E bon bagay. Bon, nou gade pou nou wè ki kesyon ki fè sans ankò, paske o gon moun ki mande w kòman w fè bèl konsa. M panse Flo konnen l bèl deja. Mèsi, mèsi, mèsi. Ok, dènye kesyon n ap pran avan nou kòmanse pran fanatik Flo yo ki pral rele pou bay Flo lanmou. Nou mèt kòmanse voye request yo pou m ka fè nou pale avèk Flo, moun ki bezwen pale a Flo. E moun sa mande ki pi gwo challenge ou rankontre depi lè w kòmanse bagay mizik la? Sa se yon bèl kesyon. Pi gwo challenge mwen te rankontre se te a Mazura. Ok. Pi gwo challenge mwen. Sa k te pase? Paske, non sèlman se yon gwo sal, m pa konn si ou janm al a Mazura deja. Wi, m jwe la 2 fwa deja m kwè. Wè. Se yon gwo sal, m konnen ki ka kenbe over 5,000 people. Yes. So, sa te yon gwo challenge. Epi, se te, you know, m ta pral pèfòme Pa Konpare m pou la premyè fwa. E m te pran dansez e tou. Bon, tout moun t ap tann, gen enpresyon tout etchenmay la t ap tann Flo, tout fanatik Flo t ap tann li, tout haters yo t ap tann Flo. Wè, wè, w ap jwenn sa. M kapab di le monde entier t ap tann Flo. Wè, wè, wè. So sa te yon ti jan So se te pi gwo challenge mwen, yes, pandan m kòmanse mizik. Kòman w jere strès sa yo, kòmsi lè w ap monte sou stage sa yo, tout kamera sa yo sou ou, Flo, e ou toujou mete talon, ou imajine w.